Tande mesye, pa apiye sou tab yo non. Pa apiye sou tab yo non. Tab sa a. N ap tann rès jounalis yo. N ap tann rès yo. Mesye, apre n ap fè sa, apre n ap Mesye, n ap fè sa apre. Apre. Menm lè n fini, mesye, n p ap ka rive pre konsa. Nou konn sa? Brèf, nou genyen 3 fizi daso. Yonn se yon M4 senp ki tire katouch 5,56. Nou genyen 2 lòt ki se M4 yo ye tou, men yo genyen, w ap gade w ap wè yo gen yon lòt konpatiman anba bouch lan, anba kanon an. Konpatiman sa li menm, se pou tire grenad sa la. E men grenad yo, nou gen grenad ki pou fè bwi, epi nou gen grenad ki pou fè lafimen. Sa se bagay ou itilize nan tan de konba. Ann di enmi an lokalize kote w ye, ou voye grenad la pou ka gentan deplase pou yo pa wè. Mwen m pa wè itilite sa la nan peyi pa nou an la menm. Men, yo te twouve l nesesè pou yo menm pou yo genyen. Lòt bagay pou nou presize se ke apa de chajè ki pran 30 katouch yo, nou gen chajè sa yo ki pran apeprè 100 katouch. So lè w tande yon nèg kanpe, li gen chajè sa full, l ap tire, so ou wè ki kantite katouch yon sèl moun ka gen nan men l avèk yon chajè konsa. E nou gen 3 konsa la. Lòt presizyon ke m bezwen fè, se nan katouch yo. Nou gen katouch 5,56 sa yo. Yo make full metal jacket. Katouch sa se yon seri de katouch, menm an tan de gè, yo ilegal. Gen de konvansyon ki di w pa ka menm itilize yo pou tire sou moun. Paske pa menm gen jilè vrèman vre ki ka kanpe katouch sa yo. E se katouch yo ki trè danjere. Imajine nou gen yon lapolis. Nou gen yon lapolis ki pa twò byen ekipe epi ki pral rantre pote boure sou yon moun ki gen jan de materyèl sa yo nan men l. Jilè pa bal ou wè ki la yo, lapolis pa genyen yo, paske yo menm, yo sitèlman lou, si w mete l, ou pa fouti mache yon 100 mèt, si w pa t gen yon fòmasyon ki pou ka kenbe w. Se pou montre w, lapolis lan pa gen jan de materyèl sa yo. Men, bon, kòm sa la, se nan men yon sèl moun ke nou jwenn li. So nou pa konnen nan men ki lòt moun ki nan lòt katye ki gen menm jan de katouch sa yo, ki ap moun k ap vann, e moun sa yo ke lapolis pral fè dè entèvansyon nan katye yo, lapolis se a sa yo ke li ka jwenn kòm repons. Se avè jan de katouch sa yo ke l pral fè fas. Lapolis an mwen menm mwen wè nèg yo, m pa wè yo gen ankenn materyèl ki ka kanpe katouch sa. So, se sa mwen menm ke mwen t ap di. Nou gen katouch 762 yo tou, ki trè danjere, ki se yon kalib ki pi gwo ke 5,56 lan, ki tire bokou pli lwen. Se yon katouch a long pòte ke l ye, ki tire nan zam tankou AK 47 oubyen M 14. So, tout jan de bagay sa yo la, se yo ki sou tab la la. Tankou komisè Dorcéna te di, nou pa an tan de gè. Jan de materyèl sa yo, se sou menm pitit pèp la ke y ap itilize yo. Se presizyon sa m t ap mete. Mèsi bokou. Commission Nationale de Désarmement, de Démantèlement, de Réinsertion Sociale envite laprès maten an, tankou kowòdonatè a sot di li, tankou komisè Dorcéna sot di li, pou nou prezante a laprès yon ansanm dekipman, zam, katouch, jilè pa bal, chajè, akseswa pou zam, ke grenad, e flach, e eksetera. Tout sa nou wè la nèt, se yon grenn moun ki te gen tout lakay li. E n a pral liste kantite materyèl ki la pou jounalis ki prezan yo. CNDDR la, li kreye pa yon arete prezidansyèl le 27 fevriye 2019. Arete prezidansyèl sa a te bay okazyon pou yo enstale komisyon le 11 mas, avèk yon misyon trè klè pou ke CNDDR la rive sansibilize tout moun, rive dyaloge avèk tout moun, rive jwenn yon mwayen pou devlope yon politik piblik pou pasifye peyi a, pou m ta ka di perenize lapè nan peyi a. Misyon pa n, se pa ranplase lòt enstitisyon ki la yo, men se plito yon ògàn sipletif, yon ògàn anplis pou ki vin ranfòse kapasite Leta nan devlope yon kilti de lapè nan peyi a. Nan sans sa, le 24 desanm, genyen yon operasyon ki te mennen nan Piblen, kote operasyon sa te abouti arestasyon de yon sitwayen ki rele Frantz Arby Lacau. Operasyon sa te fèt pa lapolis e lapolis de konsè avèk lajistis ap trete dosye a jiska prezan. Swit a operasyon sa, CNDDR la atravè le komisè Dorcéna Jean Rebel te lanse apèl a tout moun ki achte zam nan men founisè yo, nan men moun k ap vann zam, k ap vann katouch, k ap fè trafik zam, ki se yon trafik ilisit, CNDDR la te mande yo pou yo vin remèt zam sa yo de manyè volontè. E ke nou dispoze ase denfòmasyon sou kantite moun, kantite katouch, kantite zam ke yo te achte nan men sitwayen sa a. Se nan sans sa a, gen yon patikilye ki deside remèt ansanm de materyèl sa yo, e ansanm de materyèl sa nou wè la yo, se yon fizi daso M4, nou ta kab di ki pa gen nimewo de seri, ki pa idantifye. Se 2 fizi daso, 2 lòt fizi daso M4 ki gen kapasite lans grenad. Nou genyen 240 katouch de kalib 7.62 milimèt, 7.6. Nou genyen 703 katouch de kalib 5.56. Nou genyen 150 katouch de kalib 9 milimèt. Nou gen 11 chajè fizi daso M4. Nou genyen 3 chajè ankò fizi daso M4 men de kapasite 100 katouch. Men premye sa n te di a se de kapasite 30 katouch. Nou genyen jilè pa bal de kategori 6, sa vle di se prèske dènye nivo a pou ekspè yo ki nan lame ki akote m nan la. Nou genyen 15 grenad de kalib 37 milimèt. Nou gen 7 grenad de kalib 37 milimèt, men grenad sonò. Nou genyen 3 kouto de konba. Nou gen lanp de pòch. Nou gen 3 chapo de konba. Ansanm de materyèl sa yo ke n sot di la a, mezanmi, yo te nan men on grenn patikilye. Ou konprann, on patikilye gen kapasite pou gen tout zam sa yo, minisyon sa yo lakay li. E nou salye bòn fwa patikilye sa a ki li menm deside soti nan ilegalite a, ki li menm rekonèt ke zam se danje, li pote dlo nan je. Komisè Dorcéna sot di sa la a, peyi a pa nan gè ak kenn lòt peyi. Sa vle di chak zam ki an sikilasyon nan peyi a, li pa tiye lòt moun, se sitwayen ayisyen k ap viktim. E yo tout kategori, jounalis viktim, medsen viktim, militan politik viktim, militan dwa imen viktim, kèlkeswa kategori sosyal ou ye, ou nan mas, ou nan pèp ou viktim, keseswa ou nan zòn yo nan lwa yo, nou menm nou rekonèt ke travay CNDDR la pa piti, e se poutèt sa nou mande sipò tout popilasyon an, paske chak. kantite katouch nou retire nan sikilasyon, chak kantite zam, chak founisè, e nou raple ke CNDDR la di deja nan laprès, gen 11 gran founisè nan peyi a, e youn ladan yo, yo arete l le 24 desanm nan operasyon ke lapolis te mennen. Rete 10, nou pa konnen si pandan se tan si ap gen de nouvo founisè k ap vini sou mache. Nou di founisè yo chanje metye, e si yo pa chanje metye, lajistis avèk lapolis, ki li menm gen konpozant demantèlman, ap sèvi avèk la pli grann rigè. Nan sans sa, nou kwè ke li te enpòtan pou nou atire atansyon popilasyon an, les corps constitués de l'État, pou gade kantite ekipman on grenn patikilye genyen, kantite fizi otomatik, kantite chajè, grenad, e sa yo, mezanmi, se pa lavi yo pote, se lanmò yo pote. Nou panse se yon okazyon pou nou di CNDDR la, li a pye dèv. Komite Nasyonal sot di li, CNDDR sa a, li p ap kanpe toutotan l pa rive a rezilta ke nou ap pouswiv la ki se enstore yon kilti de lapè nan peyi a. CNDDR kwè ke travay n ap fè a, li alafwa bezwen yon baz teknik, se poutèt sa n te fè yon retrèt nan mwa de desanm la nan Otèl de Monsèl, kote gen de ekspè ki soti nan Nasyonzini, ki te vin pataje eksperyans yo avèk nou, ki konprann reyalite pa nou tou an fonksyon de enfòmasyon nou pataje avèk yo. Nou travay sou yon dokiman avèk apui Biwo Entegre dè Nasyonzini an Ayiti. Nou chak jou ap rankontre gwoup ame yo. Nou te Kap Ayisyen, n ap travay sou akò de pè avèk katye ki te an konfli yo. Nou ap travay sou Site Solèy semèn sa a avèk moun ki an konfli nan Site Solèy pou dè rezon politik selon sa yo di, pou dè rezon pre-elektoral. Nou ap travay pou pasifye twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens nou an diskisyon. Menm si mwayen yo fè n defo jiskaprezan, nou espere ke nan diskisyon n gen ak otorite yo, mwayen yo ap vini e fòk yo vini. Paske misyon sa ke n gen la, pasifye peyi a, enstwi yon kilti de lapè, se o benefis de tout moun, de tout sektè. M pa kwè gen yon sektè nan peyi a ki pa kwè ke lapè se yon endikatè enpòtan pou envestisman, pou ekonomi, pou politik, pou sante, pou tout domèn e pou devlopman eksetera. Sur cette base, nou di ke n ap. Sur cette base, nou kwè ke nou te anonse son konferans de près. Nou sot antann antre lè komisè e ke le fèt ke tematik n ap.